Bare! Bare vòlè! Bare! Bare! Bare vòlè! Bare! Bare! Kenbe misye la, kenbe l, kenbe l, kenbe l. Kenbe misye la. Mesye, kite m pale, mesye. Ban m pale non, mesye. Kite m pale, mesye. Mesye. Kite misye pale, kite misye pale. Mesye, pale, pale, mesye. Jenn gason tankou m, nou wè se nan vòlè telefòn de kay, mesye. Mesye, n serye, mesye. Si leta peyi m te pran ka jenn, te pran ka timoun ki nan lari yo, nou wè si leta sa m te ka ye? Mesye, ban m esplike nou. M se yon nèg ki leve depi m tou piti. M pa janm al lekòl e m konn anvi al lekòl, men m pa janm al lekòl. Sa k pase? Rezon an se paske m leve nan yon vye peyi, menm ke paran m ta pòv, men leta peyi m te ka mete lekòl pou tout timoun ki pa gen kòb yo al lekòl. Men jounen jodi a, lè m vin wè m pa ka al lekòl, m oblije lage kò m nan geto. Mesye, ou wè sa m di nou an? Tout atis nou yo, tout elèv lekòl nou yo, tout nèt lage kò yo Sendomeng. Ou wè sa m di nou an? Malgre yo rive Sendomeng, Sendomeng ap imilye nou. Jounen jodi a, si w wè m vin vòlè, mesye, se paske lè m t al tcheke travay, yo jete CV m nan poubèl, mesye. Mesye, lè m tcheke gou an tèt, nèg yo ban m zam kòm gwo byen prive m. Sa pou m te fè, mesye? Poukisa nou pa fè yon revolisyon pou nou rele aba de sa k ap fèt yo? Paske Leta ayisyen yo pa kwè nan edikasyon. Yo pa kwè. Mesye, franchman, mesye, si Leta peyi m te met tèt yo ansanm, peyi a t ap bon, mesye. E jounen jodi a m ap di nou sa. Si nou te met tèt nou ansanm, Ayiti t ap yon bèl peyi, mesye. Monchè frè m, ou gen rezon tout sa w di yo nèt an jeneral. Se peyi nou an k pa bon vre an reyalite. Se nou k pa travay pou sa. Men, mesye, m konnen nou pral pataje foto m sou Facebook, Instagram, Twitter, nou pral di m se vòlè. Men ou konn sa k fè, ou konn sa k fè m p ap egrèt, ou konn sa k fè m p ap sezi? Paske yo gentan konnen Ayiti se yon peyi vòlè li ye. Sa vle di, n ap viv nan yon peyi vòlè. Si nou pa t ap viv nan peyi vòlè, lè konsa Ayiti pa t ap konsa. Sa m ap di? M ap di gran chèf yo, sispann simaye zam nan geto, bay liv pito. Konsa Ayiti ap chanje.